ou, tande. Y ap voye po a pou ou. Aktyèlman la, m pa ba w manti, se piki kalman nèg lokal yo ap pran la. Dyaspora yo sou sèl la, zanmi. Atansyon! Zòn sa danje anpil! Zòn sa danje anpil! Ah, m p ap ba n manti, jenès la, m p ap ba n manti, sa m wè la, e pa mwen k pou vin di nou. Ah, nou mele! Ah, gade! Se voup voup! Mesye banm di nou yon bagay, sa kap pase Oasis la, se vre gon bann moun kap ril, men se yon bagay serye mesye. Nap jwe ansanm avèk lavi nou. Lè nou annik rete konsa nou chwazi paske nou se dyaspora nou gen kòb nan men nou epi nou vini nou vin fè krèy nan yon peyi mizè, nan yon peyi barbar, men nou bliye ke nou nan yon peyi mistik, nou nan yon peyi maji. Depi le monn te toujou gen krèy mesye. Tout moun te toujou te konn ap fè voksal. Tout moun te toujou te konn ap fè sa k pa sa. Bann medam sa yo ki vin kouche sou mari yo genyen tou, yo pa gen mari mesye se krèy la yo fè pou vi yo. Kit nou avili yo genyen k pa gen pwoblèm. Men genyen tou, yo pa t ba nou pèmisyon pou nou te avili yo. Lè yo pa t ba nou pèmisyon pou nou te avili yo, epi nou vini nou annik vin fè sa konsa, avèk siperyorite nou paske nou panse nou gen kòb nan men nou. Anben, gen kounya la aktyèlman la mwen menm mwen konn on fanm ki pare pou l manje tout nèg ki fè l sa yo. A ou panse l ap pral rete l ap gade nou konsa? Nou panse l ap rete l ap gade nou konsa sou tè Ayiti Toma, sou tè pa l la? Non. Konsèy mwen pou nou, fò n pa jwe a lavi nou. Si nou sot kote nou sòti pandan konfinman nou pa t ka fè sa nou vle, oke avyon ouvè nou te anvi vin fè krèy nou, nou vini nou vin fè afè nou. Men respekte moun mesye. Mwen menm, m p ap vin legalize kaka medam sa yo ap vin fè la a. Paske se yon bann medam ki pa konn sa y ap fè a vre, paske bon fanm k ap fè krèy la p ap tolere nèg ap fè yo sa. Men mesye ann serye. Ba lavi nou chans. Ba lavi nou chans pou nou viv paske pifò ayisyen mesye e pa mò bal non yo mouri nou konn ki mò yo mouri deja wi. Si nou vle pase nan sa ok men mesye gen respè pou tèt nou konnen se ayiti nou ye lè nou vin fon kaka konnen se ayiti nou vin fèl aktyèlman la pandan ou antre ayiti ou kite madanm ou sa se youn nan mesye yo ki fon bagay la map pale avè nou ou kite etazini ou di madanm ou ou vin nan antèman kouzen ou. Poutan poko janm gon kouzen ou kouzin ki mouri nan peyi dayiti. E poutan w vin nan antèman kouzen w, gad sa w vin fè nan Oasis. Men kounya la videyo, tout moun gen videyo, menm si nou wè gen videyo la ke nou pa ka pataje. Men tout moun genyen l sou WhatsApp yo la. Moun ki pa genyen l nou mèt leve dwèt nou di m nou pa genyen l. Tout moun genyen l sou WhatsApp yo la. Madanm misye gentan jwenn li la. Kounya la sak vin pase? Fanm nan fin baw on rezidans, fanm nan, chans pou fanm nan pa egare, menm sil baw rezidans lan, e pa lavil ye non Etazini, lap blokew. Kounya la men sal fè l mande divòs. Kounya la poutèt ke sa pou on ti krèy, se bagay nou pat janm abitye fè. Ebyen medam ayisyèn yo, Viza pa anyen. Tout moun la nou ka al anbasad nou degaje nou nou ranje kò nou nou jwenn on viza. Nou derefize fè komès. Gade kisa pou kisa on lòt la menm al bagay li di maril lal dèyè on grèf nan oasis epi gad sak rivel. Nou derefize fè komès enben konsa vye dyaspora kokorat grapyay ap avili nou. Sa son wont. Sa son wont pou on jèn fanm enstale mizèl konsa nan on peyi. Mwen dil ankò depi lemondèmonn te toujou gen krèy mesye. Depi lemondèmonn te toujou gen krèy tout moun kap koutem la. M pa vin legalize anyen m pa vin dakò anyen kap fèt la nan live la la. M pa vin dakò m pa vin aplodi anyen la. Men filme 2 jèn fi san otorizasyon. M pa gen pwoblèm pou si w al fè l o Meksik, nan peyi devlope k ap fè bagay yo a. Men nan peyi Ayiti sa la, kote lè annik parèt la li peye yon 5 dola, yon 20 dola lè w mouri kounya. Epi w ap fè sa. Ou tande sa m di w kounya la aktyèlman la paske mwen menm Makaya m branche tout kote. Aktyèlman la mwen konn youn k ap pral manje nou tout. Ann serye. M pa ka di lagè avèti pa tire kokobe nou deklare lagè a deja mesye. Nou antò deja. Men m ap pale pou lòt jèn gason ki pare pou avili jèn fanm ayisyèn. Fò n pa fè sa mesye, fò n pridan. Se yon manman ki te fè nou, se yon papa ki te fè nou. Yo mete nou lekòl mesye, nou pa ka ap vin mouri a 25 an, a 40 an, a 30 an la. Nou pa ka vin mouri pandan nou kite 2 timoun ap grandi mesye. Nou pa ka dakò pou n mouri mò zonbi. Nou gentan sove nan fucking peyi Ayiti a deja. Nou vin nan yon bon peyi mesye. Bat pou nou viv lavi nou. Men nou pa ka dakò pou n ap vin viv konsa. Abòne a chanèl la. Pataje live la, m pa gen pwoblèm avè nou, pataje l, fè tout, fè mesaj la konnen, voye l sou tout gwoup, menm jan mesaj la pase sou tout gwoup la, fè konnen gen jèn gason k pral mouri. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen travay m ap fè a, e si w fenk parèt sou chanèl lan, abone pou w pa rate pwochèn videyo m gen pou m poste a. Ann ale!